Epi m rele nou pou m ba nou resèt la. Trè byen. Alò, ke tout moun gen dwa fè l. Ok, c'est quoi la recette? Ann ale. Bon, pou kòmanse, m ap di w kisa w bezwen pou fè resèt sa a. W ap bezwen yon mòso lalwa. Sètadi ke moun nan, l ap pran yon pat lalwa, l ap kale li, l ap anlve pelure la. Lè l fini, l ap lave l. L ap lave l pou l anlve enpe amètim ladan l. L ap bezwen lèt, yon lèt byen bouyi. Ki lèt? Lè l fini, l ap bezwen ze. Lèt bèf? Un œuf. L ap bezwen yon ze. Lèt bèf? Wi, bon, lèt, nenpòt kèl lèt. Dakò. Depi se lèt. Men fò l bouyi lèt la. Trè byen. L ap bezwen yon ze, epi l ap bezwen yon kiyè de wonm, nenpòt kèl wonm. Wonm Babankou oubyen wonm, nenpòt kèl wonm. Trè byen. Alò, sa l ap fè mentnan, l ap bat ze a, byen bat. Lalwa a, l ap kale l, l ap mete l nan yon asyèt, l ap bat li byen bat avèk yon fouchèt. Bat li pou l kraze l, pou l fè l vin fen, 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 fen. Trè byen. L ap met lalwa a nan yon vè, l ap ajoute lèt la ladan l, ze a li bat la, l ap ajoute ze a ladan li, lèt la byen cho. Lè l fini, l ap mete ekivalan yon demi kiyè, selon ke l ka pran yon demi kiyè wonm ladan li, Trè byen. oubyen yon ti wonm tou piti. Epi l ap brase l, l ap bwè l. Enben dakò. Sa a se yon remèd ke m te fè yon nemoni, lè sa a m te gen petèt 17, 18 an. Epi lè y ap mennen m kay doktè, etan done m te an pwovens, mwen te Vèrèt. Epi granpè m di, non, yo pa bezwen mennen m kay doktè, l ap geri m. Epi se sa misye te fè pou mwen. Epi nemoni an se yon bagay ou pa ka respire, w ap toufe, w ap touse. Yon bagay ki trè, trè, trè di, paske ou gen kranp destomak ou. Epi premye vè granpè m ban mwen an, m sonje sa granm maten te 8 è, epi l ban m yon lòt vè dan la sware, epi demen maten m leve m pa gen nemoni ankò. Ok, donk anfèt moun nan kapab pran sa 2 fwa pa jou? Yon fwa, yon fwa ap sifi. Yon fwa ap sifi. Paske mwen menm vrèman m te malad. Men li kapab pran, men se yon bagay m toujou kontinye fè. Men kounye a m gen yon pat lalwa la, m gen lèt mwen la, m gen ze, m pral fè yon vè pou m bwè. Dakò. Mèsi anpil, doktè. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Donk, m ap repete bagay la, se lalwa, se lèt, epi yon ze. Trè byen. Men fò yo bat ze a, lalwa a fò yo kraze l pou l vin fen. Deja, lè w fè sa, se yon trè bon bwason li ye. Trè byen. Li gen bon gou. Ou mèt mete yon ti sik ladan l tou. Trè byen. E pou l kapab gen bon gou, se tankou yon punch li ye. Trè byen. Men alò, se yon bagay ki ranfòse kondisyon pilmonè moun nan enòmeman. Epi an menm tan, li ranfòse tou kapasite ayewobik moun nan, sètadi kapasite respiratwa li. Trè byen. Mèsi. Mèsi anpil, doktè. M swete ke li kapab itil a kèlke choz. Mèsi bokou, Luco, daprè davwa ke nou resevwa mwen, epi pase yon bòn jounen. Mèsi anpil, doktè. Ok. Doktè Jacques Maurice, li te pase deja donk nan emisyon Maten Deba, e sa gen kèk jou. Ebyen, li rekòmande jisteman ke si nou ta genyen donk kowonaviris, nou ta genyen de pwoblèm de respirasyon, pwoblèm pilmonè nan jou sa yo la, nou kapab.